Zanmi oditè, oditris, yon gwo bonswa pou nou tout. Nou chaken de k ap tande nou nan lè sa. Sa pral depan de ki bò e ki kote e w ap tande emisyon sa. Se zanmi w Salmis David e nou antre lakay ou pou yon lòt edisyon. E pa bliye jodi a ki se vandredi, jodi a se vandredi, nou konnen tout sa k ap fè aktyalite o nivo peyi Dayiti. Nou konnen jou jodi a menm se te nouvo DG PNH la ki se mesye Normil Rameau e ki ap fè pale de li nan tout medya ayisyen atravè, e nou kapab di atravè lemond, paske tout moun se de mesye sa ki ap pale. Nou kapab di Frantz Elbé se di pase, medam, mesye. Men nou menm, jounen jodi a, kisa nou kapab di, ki presizyon nou kapab pote sou nominasyon mesye Ramil Normil? E nou deja konnen, e nou menm, nou toujou ap pwone yon rekonsilyasyon nasyonal pou nou kapab jwenn devlopman peyi ke nou chak grenn Ayisyen nou ta renmen genyen an. Ayiti miyò nou ta renmen wè a, kote pitit nou kapab al lekòl, kote ke moun kapab mache lib e liben nan tout peyi a, enben, se yon rekonsilyasyon nasyonal ki pral ede nou jwenn yon konsansis pou nou kapab gen yon gouvèlman ki pa kòwonpi, ki pral dirije selon lalwa. Nou kapab di nan tout dènye ane sa yo, nou kapab wè peyi a li p ap mache selon lalwa. Peyi a pa gen anyen k ap fonksyone selon lalwa, selon lajistis, selon kòd penal peyi a. Nou kapab wè e tout sa ke lwa, manman lwa peyi a entèdi pou yon moun fè, se li tout ansyen otorite nou yo, yo menm yo fè, nou pa kapab di nouvo, paske premye minis Garry Conille ki apèn rive a la pòs, li poko kòmanse travay, sèlman nou kapab di gouvèlman l moute, e li fè yon chanjman nan tèt polis la, men chak grenn Ayisyen pral atann kisa misye pral bay kòm rezilta. Tout medya ayisyen pote yon sèl kritik de sa ki pase nan nominasyon nouvo direktè polis la, sa ki pase antre li menm e ansyen direktè a, kote ke misye ta bay tout moun lamen, li pa ba misye lamen. E nou kapab wè lòt polisye yo tou, genyen ki fè menm bagay la tou. Yon presizyon m ap pote pou chak grenn jounalis ayisyen k ap tande m atravè mond lan. Li pa lè, mesye, pou nou ap veye ti bagay ki pa enpòtan. Nou kapab di bagay sa yo pa enpòtan plis ke direktè polis la se di pase, enben bagay sa pa enpòtan. Sa ki enpòtan kounye a, nou dwe plis fokis sou chanjman peyi a, fokis sou nouvo direktè polis la, fokis sou nouvo premye minis lan e nouvo prezidan ke nou genyen an pou nou wè kòman peyi a li menm li pral kapab fonksyone. Men se pa lè pou nou ap panse de bagay ki pa itil anyen, se pa yo pou nou ap gade kounye a. Ou konprann? Paske bagay sa yo se pa bagay ki pral mennen nou okenn kote. Nou kapab di sa se diskriminasyon. Sa se pwoblèm nouvo DG PNH la avèk ansyen an. Men li pa pwoblèm nou menm lè jounalis. Nou kapab di pwoblèm nou jounalis, nou gen reskonsabilite pou nou al chèche enfòmasyon pou nou pote bay popilasyon an. Men toujou met nan tèt nou, enfòmasyon n ap bay yo, li dwe enfòmasyon pozitif. Paske popilasyon an gen dè e dè zane, se enfòmasyon negatif sèlman y ap tande. Jounen jodi a, nou dwe chanje fizi nou zepòl, nou lè medya, pou nou kapab bay popilasyon an enfòmasyon ki pozitif. Lè nou ap pale de enfòmasyon ki pozitif, nou konnen misyon an ki sa l ye. Nou gen yon misyon. Misyon an se pwone yon rekonsilyasyon nasyonal. Yon rekonsilyasyon nasyonal kote tout aktè politik yo pral mete tèt yo ansanm, yo pral jwenn pou yo kapab ban nou peyi ke nou reve a, pou nou kapab genyen yon Ayiti kote ki gen sekirite, kote ki gen dlo potab menm pou moun bwè, menm jan e anpil revolisyonè nou yo toujou ap di l, kote moun, timoun pral kapab al lekòl, kote dyaspora ap kapab vin envesti nan peyi a. Se Ayiti sa ke nou tout nou ap mande. E nou pa ka pale tou de yon nouvèl Ayiti san ke nou pa pale de sa nou kapab di agrikilti. Paske pa gen okenn peyi ki kapab vanse san agrikilti. Paske n ap gade peyi vwazen nou k ap vanse e ki ap fè chèlbè sou nou jounen jodi a, se paske gouvèlman yo, yo envesti nan sa nou rele agrikilti. Eben, si nou pa envesti nan agrikilti, eben, peyi a ap toujou nan grangou, pèp la ap toujou pral chèche manje nan lòt peyi. Yo pral chèche yon fason pou yo kapab alèz nan lòt peyi, paske lakay se mizè, se grangou. Nou dwe, nenpòt gouvèlman ki moute a, pèp la dwe kanpe, paske nou an 2024, nou dwe kanpe, lè yon gouvèlman moute, se pa sa l vle pou l fè, paske pliske nou di la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Eben, nou menm pèp la, se pa toutan pou nou kite se politisyen k ap itilize nou, se politisyen k ap fè nou pran lari pou n manifeste an favè yo, men nou menm tou, fòk nou konn kisa nou bezwen. Lè yon gouvèlman moute, fòk nou di kisa nou vle. E kisa k ap bon pou nou? Nou menm, e agwonòm yo. Nou konnen nan tout peyi a gen agwonòm. Pouki nou pa met tèt nou ansanm pou nou kapab revòlte, pou nou kapab fè yon revolisyon agrikòl, pou nou wè si peyi a p ap, nou kapab di a 50 pousan sou wout devlopman. Paske majorite jèn nou wè ki dakò pou yo pran zam, ki dakò pou yo kapab antre nan gang, se paske jèn sa yo, yo pa jwenn anyen pou yo fè, yo pa jwenn posiblite pou yo kapab jwenn yon biznis, yo pa ka ale lekòl, yo pa gen travay. Yo pa gen travay. Yo pa gen okenn anplwa. Eben, tout bagay chè. Lè w ap gade konbyen yon ti mamit diri vann, konbyen yon ti mamit sik vann, konbyen pou w achte yon ti lwil. Eben, sa yo vin fè tou nou gen plis gang nan peyi a. Pa bliye, ou menm ki fèk branche, ki poko fè pati zanmi e fanmi chanèl la, chanèl Salmis David Official, abòne ak chanèl la, yon fason ke chak lè nou lage yon videyo pou w kapab jwenn li an premye e pataje l avèk yon zanmi w pou w kapab ede fanmi an kapab grandi. Jounen jodi a, Se jenès ayisyen an pou k ouvè je l paske pa gen okenn peyi ki kapab avanse san l pa gen yon jenès ki solid, san l pa gen yon jenès ki enkli nan tout sa k ap fèt nan peyi a. Nou kapab wè nan tout e trantèn ane ki pase yo, se de granmoun k ap dirije peyi a. Se de granmoun ki deja pase senkantèn. Nou pa jwenn nan ventèn ni nan trantèn. Rezilta nou ap atann, nou pap janm ka jwenn rezilta sa yo vrèman vre. Paske moun sa yo si yo pa gen zantray patènèl, se moun nou kapab di ki fin ale deja, yo pap panse avèk jenès la vrèman. Yo pap panse avèk jenès la. Se nou menm jèn yo e sispann gate lajan nou pou n al imilye nan lòt peyi, men enkli nan politik peyi nou. Dayè nou gen konesans n al lekòl, anpil nan nou se imilye nou pral imilye nan lòt peyi. Plito, vin envesti konesans nou nan peyi nou. Paske si nou tout pè mouri, si kapra lamò te pè mouri, jounen jodi a nou pa t ap gen peyi. Si Desalin te di menm jan avè nou, eben yo pa t ap janm ap di nou se premye pèp nwa ki lib. Eben si zansèt nou yo te dakò, yo t asèpte, poukwa nou menm tou, nou pa met gason nan gason nou pou nou asèpte, pou nou kapab batay e pou n libere peyi sa a anba mizè, libere peyi sa a anba grangou, kote yo fè nou youn ap goumen a lòt. Nou an gè ak nou menm menm, se pa yon lòt peyi. Ebyen si nou pa jwenn, nou pa prese prese pou nou kapab mete tèt nou ansanm, pou nou jwenn yon konsansis antre nou, yon rekonsilyasyon nasyonal pou nou kapab libere peyi a, pita kapab pi tris. Se te zanmi w Salmis David. Pa bliye, nou ap toujou.